Èske chyen nou ye? Èske chyen nou ye? Nou pa moun. Bat li! Laprès! Laprès nou kouri! Men li! Men lapolis ap bat li! Lapolis ap bat li! Lapolis ap bat li! Paske nou mande! Paske nou vin mande jistis pou Jean Pierre! Kidnapin ap vale teren! Ariel mete ansanm avèk madam Lalin pou yo tiye tout Ayisyen ki genyen! Nou menm nou di non nou pa kapab! Gade masak ki fèt Site Solèy la! Si e prezidan Jovenel ki te la yo tap di se masak Jovenel voye fè! Gade polisye yo tiye Kwadèboukè a, yo tap voye se di se Jovenel ki tiye l. Men jounen jodi a, e pou pèp la leve kanpe pou di non, nou pa kapab. Nèg a zam yo, mete men ansanm a pèp la pou n fè chèn solidarite a, pou n sove peyi a. Aba madam Lalin, aba Kò Gwoup, fòk arete Ariel, fòk Ariel al nan prizon. Nou pa kapab, nou pa kapab, nou pa kapab. Hey! Pa dakò non! Lè m pa la. Non, lè m pa la. Kòt ou koule la. Se kòt ou la. Vit! Vòlè! Èske chyen nou ye? Èske chyen nou ye? Nou pa moun. Èske sanwont nou ye? Bann kaka nou ye? Bann tyoul. Bann esklav, bann tyoul. Lapolis pa ka bloke nou. Lapolis pa ka bloke nou. N ap antre. N ap antre pou n al kot Bini. N ap antre. N ap antre. N ap antre. Jodi a, nèg sa yo se yo konplis nan asasine Jovenel. Yo chache trezò ak 1000 dola ameriken pou yo kapab bay Jovenel sipò. Jounen jodi a, menm bal mande pou Bini ale, men gon polisye ki gagannen m, e met men yo li gagannen m pou l pouse m. M pa vòlè, m pa kidnapè. Yo arete Ariel, Ariel asasen yo arete l. Men nou wè yo pouse w wi la, w ap fè bak. Non, mwen, n ap avanse, n ap avanse. Epi n ap jodi a, jodi a arete pou nou arete l. Ou kwè y ap ka pase bay polisye sa, ou kwè y ap ka pase? Non, sa pa anyen, n ap pase l. N ap pase l. M ap tann rès, lòt rès nou yo pou nou ale. N ap pase l. Mesye, mesye, Men lapolis ap bat li! Lapolis ap bat li! Lapolis ap bat li! Paske nou mande, lapolis nou vin mande jistis pou Jovenel! Lapolis ap bat li! Lapolis ap bat li! Pa pouse m! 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 Nou wè polisye yo batay. Èske polisye yo batay? Polisye te mouri, nou pa janm ka ale a. E Vilaj de Dye, wi sa, yo vini, nou pa vle ale. E Vilaj de Dye, wi sa. Pèp ayisyen nan grangou. Pèp ayisyen nan mizè, mesye. Pèp ayisyen nan mizè. Pèp ayisyen nan mizè, mesye. Di Bini lage pye l. Paske se Bini ki mete nou nan kras nan mizè sa la. Mesye, anmwey! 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 Mesye, Gade byen mesye. Gade byen. Wè, yo tiye sou pye. Men, yo tiye mesye. Yo tiye, yo tiye. Sa yo fè w la, sa yo fè w. Lapolis pa ka ba nou lese pase a vrèman vre pou n al kraze. Men n ap di lapolis, wè lè pèp sa an kòlè, lapolis se dwa kwaze l ap rete. Jodi a n mande lapolis resezi w. Paske chak grenn lapolis gen nenpòt 2000 bandi k anfas li. E poutèt sa nou di nou menm batay n ap mennen an, n ap mennen l pou lapolis tou. Paske lè yo kidnape yon lapolis, li p ap touche menm 25 mil goud, yo mande l 200 milyon dola pou 200 mil dola pou yo libere l. Se poutèt sa nou di nou menm, premye otè moun k ap federe gang anndan peyi a, se madam Larim, se madam Sison ki federe gang anndan peyi a. Nou di operasyon boule tout biwo bini fò l kòmanse, operasyon dechouke Ariel, kadnase tout bwat leta yo, pou Ariel pa jwenn resous leta pou l kontinye ap piye. Ariel se gang, Ariel se asasen, se premye asasen, otè de asasina de Jovenel Moïse. Jodi a e poutèt sa n pran lari a. Batay n ap mennen an se pou n delibere peyi. Revolisyon kòmanse. Nou di lapolis, bwa kwaze. Paske batay ki pral genyen an, fòk gon chanjman pou pitit ou. Demen si Bondye vle pou yo pa kidnape w, pou yo sispann kidnape yon sè w, yon fanmi w. Pou demen si Bondye vle, lè w nan djòb la, pou se pa bandi ki tout lasent jounen k ap kontwole nou pou l tiye nou. Paske jodi a la, bann gang yo alabri pase yon lapolis. Yon polisye gen nenpòt 1000 gang devan l, anfas li. Ki sa k te nan peyi n ap viv? Nou di madam Larim tou, misyon fini, se te kidnapin ou te vin pwodui pou nou, ou pwodui l. Se te ensekirite ou te vin devlope ba nou, ou devlope l. Jodi a misyon fini, si w pa vle nou pase kawotchou sou ou, si w pa vle nou pase yon santèn kawotchou pou ou, sou ou, ban n peyi n. Jodi a nan tout peyi nan mond lan nou wè kijan y ap pouse asasen kriminèl sa yo ki reprezantan bini nan mond lan. Poukisa se nou menm Ayiti yo pa vle retire kò yo lakay nou? Nou di, jodi a nou nan plan A, men apati de plan B a, se dife. Se kawotchou ki pral pase. Jodi a nou di lapolis, nou pap anfas lapolis, paske lapolis la sibi menm jan avèk nou. Lè yo kidnape l, yo mande menm kantite kòb a yon machann, avèk kèlkeswa moun nan. Yo kidnape machann pistach, yo kidnape pwofesè lekòl, kèlkeswa moun nan ap viktim anndan peyi a. Operasyon delibere peyi n. Pou n delibere peyi a, fò n fè gè sivil la. Jodi a, nou di SDP mèsi. Nou di Ariel Henry mèsi. Nenel Cassy, nou konnen, jodi a e tchoul Martelly ou t ap fè, jodi a w gade w wè jan Martelly ap gade w tankou ti chen, ou retire kò w. Men nou konnen André Michel toujou rete anba Ariel Henry. Anben jodi a lè n ap pase pran yo n ap pran yo tout. Ariel Henry se otè asasen an, André Michel se dezyèm nan ki te di nou barikad la se avni nou. Anben barikad la se an favè pòch André Michel. Barikad la se an favè Nenel Cassy. Barikad la se an favè tout gang yo ki nan politik, ki di ke se politik y ap fè an Ayiti. Jodi a yo te met tèt yo ansanm pou yo asasinen Jovenel Moïse. Yo fin asasinen Jovenel Moïse, y al kopere avèk Ariel Henry. Kiyès ki te nome Ariel Henry? Prezidan Jovenel Moïse ki nome Ariel Henry. Kiyès ki touye Jovenel Moïse? Ariel Henry. Se poutèt sa n di nou menm, toutetan n pa asasinen Ariel Henry menm jan li asasinen Jovenel la, nou p ap santi nou alèz. Se pou n mache pran Ariel, asasinen Ariel a tout akolit li yo. Se sekestrasyon a syèl ouvè kominote entènasyonal la ap sipòte an Ayiti. Nou vin di non. Nou pran nan yon konplo entènasyonal e nou pran lari pou nou batay, pou nou goumen kont konplo entènasyonal sa a. Se poutèt sa nou la jodi a e nou di kesyon asasina polisye, kidnaping, sekestrasyon an, nou nan lari pou nou batay kont sa. E se pou sa nou la. Chèf sa k pouse yo, se tout ti misye ti grangou yo ye. Sa k pouse yo pral bay yo nan Ginen? Ginen, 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 Ginen ap fè jistis sou malpwòpte k pouse m yo. Sa yo pa bon sa k la yo? Hein? Depi sa k te touche m yo. M pa bandi, m pa gang. Yo, si m te gang, yo ta touche m non. Men sa m pa konnen pi gwo pase non. Ou nan tou bay fòk ou pa antre ankò? Mwen menm, on sèl bagay, m konnen ke mwen gon ekip avè m, tout moun ap di m, ann repliye. Fò, si w gen ekip avè w, yo di sèl bagay. Fò ka tande, men se sa k te ka gannen m yo, malpwòpte sanzave tyoul yo, ti grangou yo, ti misye k ap manje rès manje yo, sa k te, tout sa k te pouse m yo, ki nou ap fè jistis nan mouda nou. Bann kaka. Ginen ap manje yo? Sa yo, m pa bandi, m pa chimè. Men y ap peye sa yo fè a. Nèg yo te ba w gwo kou? Se yo k konnen, paske yo gagann m, yo k pouse m, yo k baleye m. Hein? Sa k bay visye yo visye ti grangou pou rès manje, pou 2 mil goud, 2 mil goud. Pou 2 mil goud yo gagann m nan ti visye yo, grangou yo. Rès moun. Sa k pase la madam, w ap antre? Jounen jodi an la mwen menm, nou vin devan Bini la a pou n di nou pa kapab ankò ansanm avèk madam Lalin. Nou pa dakò ansanm avèk Kò Gwoup. Nou pa dakò avèk Ariel kidnapin, Ariel volè, Ariel masisi, Ariel kadejakè, yon nèg ki patisipe nan tiye prezidan. Aprè sa, aprè prezidan fin mouri li pa pran tan, l antre kay prezidan l al pran papye pou l premye minis. Prezidan potko enstale w kote w jwenn papye sa k nan men w lan? Hein kote w jwenn papye sa k nan men w ki chèf ou chèf la? Sa vle di peyi a pa yon asasen l ap dirije? Wi, pa yon asasen peyi a ap dirije. Lapolis, jounen jodi a la, k ap bare nou, ki pa vle nou parèt devan Brini, pou n al kraze baryè Brini, pou n mete Kò Gwoup deyò nan peyi a la. Gade jan polisye ap mouri Kwadèboukè tankou chyen. Yo pa gen moun pou ki pale pou yo. Polis lan pa menm nan bon swen. Polis la pa menm bon byen ankadre. Gade, gade zam, gade zam yo voye nan peyi a la, kounye a la ou tande FBI ap vin dèyè l. Ou tande FBI ap vin dèyè l pou yo, e lame avèk tout lapolis la pa gen, pa gen. Gad gwosè yo. Manje yo pa jwenn. Lame avèk lapolis la pa menm gen materyèl pou yo travay. Hein? Jounen jodi a la pou FBI di l ap vin dèyè zam. Paske peyi a se yon gagòt li ye. Jounen jodi a nou di non. Nou di n pa kapab ankò. Aba madam Lalin. E pou Ariel rive devan penitansye. E pou Ariel antre penitansye. Jounen jodi a la yon ti sak diri vann 700 dola. M kwè semèn k ap rive la l ap vini 1000 dola. Èske malere ap ka manje? Gade moun k ap mouri Site Solèy la. Li pa janm pale de sa k ap pase Site Solèy. L ap fouye bouch li nan bagay lòt peyi. Jounen jodi a nou di n pa kapab ankò. Nou bouke avèk Ariel, nou bouke avèk madam Lalin, nou bouke avèk Kò Gwoup nan peyi a la. Jounen jodi a la nou di non. Aba anbasad, aba Kò Gwoup. E madam Lalin ki mete kidnapin. E madam Lalin ki mete nèg k ap tiye polisye nan peyi a. Jounen jodi a la nou di aba Kò Gwoup nan peyi a, aba tout anbasad nan peyi a la, nou pa bezwen moun vin fouye dyòl yo nan bagay peyi nou. Nou te travèse barikad la, te rive devan Bini pou kont ou? Mwen menm mwen te travèse barikad la, mwen mache sou lalwa, mwen te mande polisye yon ti lese pase m t al pipi, m pa ka rive devan Bini pou kò m, fò ekip la la. N ap rive kanmenm? E n ap rive kanmenm. Dakò, n ap tann.